frape m konsa? Ou fè kontravansyon, wi. Kòman m fè kontravansyon an? Oh, bon frape m. Ou wè m nan lari an san pèmi? M pa konprann. Men e ou frape m, ou fè kontravansyon. Kontravansyon 1000 goud, wi. 1000 goud poukisa 1000 goud sa? Kèt. Gade pwoblèm, mezanmi. Kèt. Sa l gen la? Woy. Ay. Woy. Shit. Ou vle di m se frape m frape w nan koz ou konsa? W ap mennen m lopital wi men. Shit. Te gen lopital bò isi sa m mal mennen w lopital la. Gade yon pwoblèm. Ou frape. Frape w. Ou tande pwoblèm? M nan lari an, m nan lari an deyò, m pral nan wout mwen, epi ou frape m, epi ou chwazi pou fè tout sa yo? Poukisa? Ok, ban m di w, ban m di w. Tande. Fò w di m kisa? E lè w te bezwen rive? Non, men tande, men tande sa m ap di w la. M ap tande w wi. M gen anpil ti pawòl ke m anvi di w ki ekstrèmman enpòtan. Ki pawòl yo ye la? Sa m resanti pou ou. Sa w resanti pou mwen? Sa l te ye la? Tout sa ke m anvi fè pou ou. Tout sa ke ou anvi fè pou mwen. Wi. Tèt chaje. Sa ou ye la? Kèt. Ebyen ban m nimewo kòm ou gen pou mennen m lopital. Osi vit konsa pou m ta ba w nimewo m? Men kiyès ki pral mennen m lopital? Kèt. Ebyen ok. 48 83. Tann mwen non oh. 48. 83. 83. 02. 02. 21. Wa rele m. Woy! Ouf! Cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Anfòm? Dat m ap tann ou la. Dat m ap tann ou, kote w te ye? Ah, cheri, m te avèk de twa patnè m deyò a la epi. Oh, ou ret ansanm avèk patnè w, m fin fè manje a lontan, manje a frèt, ou pa janm vini. Ah, cheri, se pa tout lè m sou manje la. M ap fè la. Kòman jounen w te ye? Trè byen, ou konnen nèg sa yo tèlman ranse. Nèg yo ap banm blag fè m ri bagay sa yo a. Ou serye, pandansetan m ap rele w nan telefòn, telefòn ou sone, ou pa janm pikòp. Serye? Ou te ansanm ak wi. Pa di, sèl tèlman ap bay pwoblèm, m pa wè apèl manke yo non. Antouka. M pral gade si m a chofe manje a pou ou. Ebyen ale non cheri. Antouka, jere sa tande. Dakò ti manman. Ok. Oh, m tou rele manzè papa. Et. Bagay sa yo menm. Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm, ou vivan byen? Ah, ok, sa fè la. Wi! Estomak la. Kote w te frape m nan, cheri, fè m mal anpil. Ah wi. Kilè w ap mennen m lopital, cheri? Fò w mennen m lopital. Non, wi. M pa kapab. Oh, cheri, m a rele w, m a rele w aprè. M a rele w. M pa kapab ankò. Telefòn. Ay! M pa kapab, m pa ka pale. Talè cheri, nan. Wi, m pa ka pale, cheri, m pa ka pale. Bon mezanmi, pitit sa pap chanje, e pa dat map tann li non. Lèl vin la lap jwenn avèm. Hey! Hey! Ou genlè la lontan sèm. Dat. Ou genlè la lontan. Dat map tann ou la. Poze, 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 pitit, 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 pa ka pale. Hey, bon m te pran ti telefòn nan la pou m ba w ti tèt di sa. Sa w konnen pitit? Pandan m ap desann vil la, m rankontre yon jèn nonm pitit. Yon bèl ti gason nwa. Bon sèl. Pandan m ap vini pitit li frape avè m, li fè pòz mwen frape li. Sa w fè? M pa ba w manti sè m, ou konnen fanm gen kapris, ou konn bagay. Fè pòz se pa mwen k sou li pitit. Fè pòz li, pou m frape l, ti sela, pitit, ou pa wè kè m lè ti nèg la ap di m frape l fò a. Ki bò w rankontre avè l menm? Anba la pitit pandan m ap antre anndan la pitit mwen rankontre a ti nèg nwa menm. M pa ba w manti sè m, m ba l nimewo m wi. Ba l nimewo. Men dayè se, m ba l nimewo m wi. Talè, on moun ou fèk rankontre. An palan, kot mennaj ou an, kòman l ye? Mennaj sa? Bo a, kòman l ye? Ki bo a sa? M ap pale w de moun serye w nan bo a. Oh non, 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 talè, talè, talè. Ou konnen m Pa gade san m, ou konn kijan m ye, pa fè m sa. Pa gade san m, m ap pale w de, m ap pale w de yon moun m fèk rankontre w ap pale m de bo a. Mwen fèk rankontre l, èske w konnen l? Ou konnen l? Pa dèyè l pitit, lè w fèk renmen yon moun, se pa, e pa renmen w renmen avè l aprè sa pou konnen l. Talè, men sa m vle fè w konprann. Pa gade san m tande a. Èske ou pa fèk rankontre moun nan? Wi m fèk rankontre l. M pale w deja wi cheri. Ou pa konn si l pa yon djab, ou pa konn. Sa m fè pou dyab la? Dyab konn manje dyab? Dyab fè dyab fè cheri. Ou pa konn deyò a chaje, chaje moun ki jilèt piti. Pa gate san m non, Sandrine. Pa gate san m. Sa m fè pou moun ki jilèt la? Antouka, mwen menm, m konnen, m konnen mennaj ou, dat ou ansanm avèk ti gason sa n ap pase mizè nou ansanm, ou fenk wè yon moun ou gentan. Sa m ye la m fè pou moun gentan, m gentan kisa, m gentan kisa. Wi, m renmen l. An! Ou annik wè yon moun ou sèl fwa w renmen. Sa m gen m pa renmen l la? Bon, m gentan ba l nimewo m pa renmen l, sa ke w gentan wè m enterese. Depi m ba l nimewo m enterese. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Antouka, konsèy m ka ba ou cheri, pa avantire w konsa. Non, konsèy sa m ap kenbe l pou ou Sandrine. M p ap pran l ditou. A bo a, bo a, Antouka, mèsi. E zanmi m ou ye. Tann m ap tann bo a vini la pou m di mwen m avè l separe. Wè, ki bagay, ki sa k gen ankò? Konsa? Wi. Rapid konsa? Wi, m pa konn se bo a sa. Sa k bon, m te bezwen kite l byen lontan sa. Epi m vin jwenn chans sa ankò. Antouka, fè atansyon. Ale, kote pitit la, ale. Bo a, bo a, bo a. Cheri a pot mwen vè a. Atan. Kòman m fatige la. Mèsi. Mesye an te vin kote w la wi talè a. Wi. Kòman l rele ankò vwazen an? Alo? Oh. Ebyen ok dakò. Kote w pral la? Moyiz wi. M ap vini mwen. Wi cheri. M ap vini. Bon w fenk sòti w vin la kounye a w pral sòti ankò. Cheri m ap vini m gon ijans e Dario ka apèn rele m la. Ah bon? Yeah, paske mwen ak misye te gon bagay pou n regle fò m al fè l ok. Ebyen ok. Dakò chouchou m ap vini. Moyiz pa ka rete la, chak fwa li vin la, manje ap dòmi sou tab la, on ti moman l rantre, on ti moman l sòti. Li di l avèk Dario, m pral konstate sa. Alo? Dario, kòman w ye chouchou? Ou konnen, moun anfòm, y ap fè efò. Moyiz avè w la? Ah, ok. Li, non, li te di m li gen pou l te pase kote w lan. M panse li te gentan pase. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ah, ou pa la? Oh, ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ya. Li di l ansanm avèk Dario, men poutan se pa vre. Enben ok. Pa gen pwoblèm non. Baby! Sa gen la chérie? M la wi. Ouh! Sa k pase la? Sa k pase? Ou pa la? Ah, ou pa t rele m nan. Poukisa ou pa rele m nan? Se yon fòt? M te gen randevou t ap rele m. Ki randevou sa? M pa gen okenn randevou avè w. Ou pa konn kòman pou jere yon relasyon epi ou parèt sou mwen vin lakay mwen w vin di m m te gen pou m te rele w. Sa k pase? Nou te gen randevou, kot randevou a? Non, ki randevou sa n ap pale la? Bon, ou fè m tann ou, ou di w ap rele m epi. Bon, apa vin leve m lakay mwen la tande. M pa la avè w, ki vant voye w la? Depi kilè w met pye w la? W ap vin pale m te gen randevou m te rele w. Kòman sa? M ta gen yon moun pou m rele pou m ta rele nan moman sa la? Apa m antrave? Ou poko antrave cheri. Ou fèk kare antrave. Sa k ap pase w la? Ou pran jèn fi pou makak. Cheri! Sa w ap frape pye bout pòt la pou mwen konsa? M vin lakay madanm mwen, m pa ka frape pòt la. Isi w rete? Oh! Kote m rete? Menm lè m pa la, lespri m la wi. Ake la. Mwa! Kòman w ye doudou? Kote w te ye? Ah, cheri, Dario rele m, m di w m al kot Dario, mande m kote m te ye ankò. Poukisa tout bagay sa? Kiyès ki rele w? Dario? Dario rele w? Wi. Ou al kot Dario, ou pran demi jounen. Pa vre? Demi jounen. So. Cheri, konbyen minit yon demi jounen dire? Ann ale. Kesyon absid sa w ap poze m nan la, se pa sa m mande w. Ou fè yon demi jounen kot Dario, pa vre? Demi jounen ou di a li pa absid li menm. Ou serye? Ou wè pa vre? Ban m wè telefòn sa. Bea, silteplè. Sa l ye la? Kòman w ap manyen telefòn mwen konsa? Ou pa gen dwa pou manyen telefòn mwen ankò. E pa chak jou telefòn sa nan men m? Menm si l te nan men w chak jou. Sa k pase? Li gon nouvo nimewo sou li, sa k pase? E alò? Ki pwoblèm ki gen nan sa si l gon nouvo nimewo sou li? Tèlman w fè travay ou byen konsa? Tèlman w trete m byen konsa? M pa wè nou jodi a, sa k pase la? Ou pa t ap janm ka konprann mwen non, bro. Ou pa t ap janm ka konprann mwen. Sa genyen m pa ka di w a? Imajine twa byen m avè w, ou pa janm jere anyen, m bezwen peye inivèsite, gade tenis nan pye w, gade bèl bagay ou sou, epi men m ap mache konsa nan lari an, ou pa janm voye je sou mwen, epi m pa janm wè w, ou panse ke m ta pral ret konsa? E jodi a w nèk lage tout bagay sou mwen sèl kou. Wi, se konsa l ye, konsa vi an ye. Lè w pa ka jere yon bagay ou pa jere l. Ou jere sa w ka jere. Ou achte sa w ka kwit. An kòm se jodi a w remake tout bagay sa yo? Wi, e sèl sa m ka di w. On sèl kou w lage tout sa. Pa pale anpil boo, pran pòt la pou ou. M pral sòti. Ou wè kòman m ye? Pa pale anpil, m pral sòti. Men ok. Ok baby. Kòm ou pa t konsa e jodi a m wè w konsa, lè w ka pale n a pale. Ou t al kot Dario. Ok, kisa w t ap regle de si urgent ansanm avèk Dario ki fè ou lese m plante la, pandansetan nou gen bagay pou nou regle? Poze m kesyon. Poze w kesyon. M pa ka pale anpil. Wi, kisa w t al fè? On bagay enpòtan cheri. On bagay enpòtan. Ki bagay enpòtan sa? Li gon non? Wi, enben enpòtan, li pa non an bò la, enpòtan. Ah bon. Enben, mwen menm mwen sot pale ansanm avèk Dario, Dario pa menm la. Mwen sot te bwè l wi. Ou panse m te bwè l? Ou fè kòmsi w pa tande sa m di an? Mwen menm mwen sot pale ansanm avèk Dario, Dario pa menm la. Dario jis Okap. Ah bon, ewa e zonbi Dario. Ah bon, zonbi Dario. Zonbi Dario, w ap pran m chomaj. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Kote w pral la? M lese w. Kote w pral la? Kontinye al kot Dario. Cheri, m ba w. Cheri! Pase w la, hein? Se toujou ap fè makak menm. Fè m pran tan wi. Sa k pase? Sa w fè la cheri? Ah! Ou bliye bous ou. Oh, ok, men kijan w fè konn pa menm? Kòman w fè kenbe bòt sa di konsa? Men cheri, kòman w fè konn pa menm? Kòman m fè konn kay ou an? M te swiv ou lè w t ap vin la. Oh cheri, ou swiv mwen? Yeah, m pa konprann reyaksyon vizaj ou ditou. Non, men kot bous la? Kòman sa? Ebyen ban m bous la non cheri, mèsi. Ebyen sa w genyen? Kòman pou m ba w bous la? Non, men cheri, talè nan moman an la, nou poko ka pale paske nou gen. Kòman nou poko ka pale a? Sa k pase ki fè nou poko ka pale? Non, paske mwen gen de twa patnè m ki vin kote m la paske fò n al nan studio, ou konprann sa m di la. Ban m verite Moïse, silvouplè. Non, se. Kiyès ki la? De twa patnè m ki anndan an. De twa patnè w ki la? Wi. Ban m antre silvouplè. Non, cheri. Ban m. Cheri. Kòman cheri an? Cheri, kiyès sa? Ah bon? Yon zanmi cheri. Yon zanmi w Moïse? Ou gen kè w di yon zanmi w? Bonswa. Bonswa, sa w ye pou Moïse? Non cheri, ban m di w se. Kòman sa, sa fanm nan? Ah, tande, men, tande cheri, ban m di w. Kòman men tande an? Kòman ale an? On bagay m ap fin diskite avè w. Kòman ale an? Kòman sa? Moïse ou gen kè? Cheri, talè, ban m di w, tann mwen. Ah, m poko ka konprann sa w ap di a la ditou. Talè. Eh, non, non, pa vin di m tou. Eh, eh, pa vin fè m sa non. Sa k ap pase la? Demwazèl, sa k ap pase? Mwen. Cheri, ban m di w, fin diskite sa avè m. Kòman w fin diskite sa? E kounya wi, l soti nan restoran avè m la cheri. Kounya l soti nan restoran avè m la. Epi Moïse w ap fè pòz sanblan w. Ou bliye? Ah bon? Èske w bliye? Cheri, se mwen menm a Dario, ou wè sa m di w lan. Se bòdò a Dario? Epi kòman sa fè nan men m madanm? Kòman sa fè nan men m? Moïse, kòman li fè nan men? Men prèv la, kòman l fè nan men m? Non men, Dario kèt fò m ta rele Dario, paske, waw. Wi. Atann. Papa m bati mouri kite pou mwen an. Ou fè fanm w ap vin ranse devan pòt mwen la. Hein? Ah, lè w te di m ou t al kot Dario an, se li menm ki te Dario, pa vre? Cheri, mwen te Dario. Non, aparamman mwen te rele Dario, Dario m ta Dario, cheri. Ban m di w yon bagay. Rann mwen yon ti sèvis tou senp, cheri. W ap rantre anndan an, m ap depoze malèt la devan pou ou, epi w ap pran l sanbri sankont, ou pral jwenn Dario. Dakò?